Bonswa tout moun, jodi an se vandredi, vandredi 12 avril 2024. 12 avril sa a, m ap pwofite okazyon pou m swete Pastè Emmanuel Fleuridor joyeux anniversaire. E m ap swete tou Orival Junior di Mawozo joyeux anniversaire. 12 avril make tou 88 tièm ane Frankétienne, yon gwo mapou, yon powèt, yon dramaturge, yon pent, yon mizisyen, yon chantè, yon ansenyan ayisyen, e ki gen pou vrè non li ki se Jean Pierre Basilique Danthor, Franck Etienne Dargent dit Franck Etienne, ki fèt le 12 avril 1936 nan yon vilaj nan komin Senmak, nan depatman Latibonit, ki rele Ravin Sèch. Se vre ke jodi a m p ap vini pou m vin prezante egzakteman tout èv Franck Etienne li menm li genyen. M ap kite yon moun tankou Guy Ferolus vin prezante nou premye woman Franck Etienne ekri an kreyòl, ki se Fouki Foura. Ann swiv li ansanm. Mèsi. Jodi a n ap prezante w Dezafi de Franck Etienne, premye woman ki ekri nan lang kreyòl ayisyen. N ap pral wè ansanm poukisa Dezafi se yon chedèv e poukisa liv sa a tou se yon pyès mètrès nan istwa literè lang kreyòl la ann Ayiti. Toudabò, n ap presize ke emisyon sa a fèt jodi a an kreyòl pou de rezon. Dezafi te ekri an kreyòl, donk nou vle prezante l an kreyòl. E dezyèmman, nan moman sa a la a, se selebrasyon lang kreyòl la. Dezafi pa premye zèv ki ekri nan lang kreyòl. Choukoun ke Oswald Durand an ekri, se te deja o diznevyèm syèk e byen avan, e byen avan Moreau de Saint-Méry te ekri yon tèks ki rele Lizèt kite laplèn. Se yon tèks ki an kreyòl ki ekri deja an 1797. Donk se te byen avan. Alò, enpòtans zèv Franck Etienne nan, Dezafi genyen, se paske se premye woman ki ekri nan lang kreyòl ayisyen. Franck Etienne pibliye Dezafi an 1975, e kèk ane apre, an 1979, li fè yon vèsyon franse ki rele Les Affres d'un défi. Alò, ekriven an presize ke se pa toutafè yon tradiksyon, men se pito sa n ta ka rele yon lòt zèv ki soti nan zantray, ki soti nan matris Dezafi. Efektivman, li gen rezon, paske se yon tèks ki trè powetik e lè w ap li l, ou santi ke yon tradiksyon literal t ap enposib. Donk, se sa k fè Franck Etienne, n ap di pito li adapte tèks kreyòl la an franse. Lè Dezafi sòti an 1975, se te yon gwo moman, se te yon evenman ann Ayiti. Anpil lòt ekriven matinikè, tout lòt ekriven ki gen kreyòl kòm lang matènèl ki te salye yon gwo travay konsa, paske pou yo se te lang sa a poze baz efektivman pou n fè de lang kreyòl la yon lang dekriti, yon lang pou n pwodui zèv literè. Alò, poukisa Dezafi se yon liv ki si enpòtan? Ebyen, toudabò paske Franck Etienne demanti tout moun ki te fè kwè ke kreyòl la se yon senp patwa, se yon dyalèk ki pa vrèman yon lang. Li pwouve ke se yon lang ou ka kreye ladan l. Se yon lang ki ka fikse, ki ka devlope, ki ka pèmèt ou degaje yon pakèt règ. Nan liv sa a, Franck Etienne itilize yon stil ki abstrè, donk li pa fèmen anndan istwa a. Donk, se yon liv ki trè powetik. M ap li kèk ekstrè pou ou pou m montre w kijan liv la ye. Pwonmennen bouloze toutouni, vlope nan ranyon, gaye nan lanmou, tèt kale, bouda ouvè. Anfouye lan madigra rabòday maskawon, anfouraye lan deblozay lanmò, kilès pami nou k ap viv tout bon? Kilès? Nou pèdi lan chemen kraze dekwaze, nou fòse mache dwat. Men, nou pati kwochi. Gen moman nou plede vire won nan laviwonndede. Nou deplase, degrennen, n ap degouye devan dèyè, tèt anba. Kisa n ap chache? Kote nou prale? Ki bò nou vle ale? Nou plede babye, nou pale ak tèt nou devan glas, nou pale, nou depale, pawòl nou vire lanvè, pawòl nou chavire lan yon tan kaliko. Kilès ki tande sa nou di? Kilès ki chache konprann sa nou vle di. Se vre ke pandan w ap li liv la, lè w kòmanse li l, ou ka panse pa gen istwa paske ou pran nan yon tonbiyon mo ak bèl ekspresyon ki ba w tèt vire. Men, apati a yon sèten moman, men ki jan Frankétienne fè pèsonaj yo antre nan listwa. Senti l kare kò l sou yon fotèy. Yon makòn zonbi ajenou anba peristil la. Siltana chita adwat sou yon chèz pay. Agòch, Zo fè kanpe tou rèd ak yon fwèt kach. Twa gwo bouji mougoulik limen bò poto mitan an. Sentil tanmen souke ason. Siltana pitit mwen! Wi papa. Koute byen sa m ap di w. Wi papa. Ou anchaje bay zonbi yo manje. Pa janm bliye sèl se pwazon. Pa janm bliye sa pitit mwen. Wi papa. Sentil souke ason, li pale langay, li vire gade agòch. Ou menm Zofè! Wi mèt. Kale tèt zonbi yo blanch demen maten. Anvan solèy leve, byen kale blanchi, anvan y al travay lan marekay. Wi mèt. Depi yon zonbi manke fè wòklò, filange po li, moulen vyann li, krabinen zo li, kraze tèt li, jouk li tounen farin. Lèfini, bwè san li. Pa dwe gen paspouki pou pèsonn, se mò rèd pwenn fè pa pou tout moun. Alò, jan m sot li l pou ou a, istwa a kontinye konsa. Anfèt, se yon bòkò ki rele Sentil ki gen yon koloni zonbi avèk yon akolit li ki rele Zofè. E donk, li gen yon pitit fi l tou k ap travay avè l ki gen pou wòl bay zonbi yo manje. E donk, sa k pral pase, se ke yon jou, ebyen, pitit fi l la ki rele Siltana pral tonbe damou pou youn nan zonbi yo ki rele Klodonis. Donk, sa manzè fè, li libere Klodonis, zonbi sa a, epi l ba l manje sèl. Klodonis, sa l fè li menm? Li fè tèt lòt zonbi yo, li libere yo tou. Donk, gen yon soulèvman, donk, ki fè ke bagay la fini mal pou Sentil. Alò, se yon istwa efektivman ki gen yon aspè politik fò, paske yo ekri anpil sou sa. Pa bliye ke liv la sòti an 1975, nan epòk Ayiti te sou yon diktati sanglant de Papa Dòk e Baby Doc. Donk, nan epòk la, se te yon fason pou Franck Etienne denonse sitiyasyon represyon ki te gen nan peyi a alepòk. E, pa egzanp, Sentil, se yon enkarnasyon, se trè klèman, e m panse ke il y a pas photo, se yon enkarnasyon de Papa Doc, François Duvalier, efektivman, ki itilize yon pakèt sipèstisyon pou l ka zonbifye pèp la. Donk, m panse se yon imaj ki trè klè. Epi, bon, zonbi yo, evidamman, se pèp ayisyen. E donk, kòm nan fen woman an, zonbi yo fini pa revòlte, donk, Franck Etienne, nan mesaj la, se te espere ke, efektivman, o final, ke pèp ayisyen ap fini pa revòlte. Bon, se te, sa te fèt efektivman, se te prèske premonitwa, paske aprè vrèman plizyè deseni de rèy, pèp ayisyen fini pa dechouke rejim Duvalier a. Alò, Dezafi se yon liv ki trè enpòtan. E se yon liv ki enpòtan paske se yon liv ki gen yon bèl lang, ki pale, ki ekri nan yon kreyòl ki bèl anpil, yon kreyòl ki trè powetik. Inikman pou rezon sa a sèlman ou sipoze li yon liv konsa. E dezyèmman, fon liv la tou enpòtan. Donk, m panse istwa sou kesyon zonbifikasyon an, yon tiran k ap zonbifye pèp la, m panse se yon sijè ki ankò daktyalite. Sentil, Zofò egziste ankò ann Ayiti e yo zonbifye pèp la menm jan. Yo pa gen menm vizaj la, men yo toujou egziste. Donk, li Dezafi de Franck Etienne se yon ijans paske liv sa a se yon liv ki toujou daktyalite.